Hello mes amours, kòman nou ye? Banm montre nou yon bagay anvan, ok? Ok, so, moun sa nou tap gade a la, se ti sèm nan, ok? Fèt Keisha pral rive. M pa konnen si m ap lage videyo sa anvan fèt Keisha oubyen aprè fèt Keisha. But, fèt Keisha pral rive, epi, tankou ti sèm nan kounye a, ti sèm nan konn fè, konn mete perik sa yo, ok? So, m gen moun k ap swiv mwen, ok? So, guys, li fin fou, like, tankou li tèlman kontan, li kontan, li kontan anpil, li di m konsa se li menm ki fè cheve m, ok, so se li menm ki fè cheve m pou fèt Keisha, ok, so, m di ok, pa gen pwoblèm, men aprè m vin ap panse, m di oh wow, li bezwen fè cheve m konsa, poukisa m pa tou fè yon ti prank sou li, m pral tann lè li fin fè cheve a, epi, m a fè prank, so, lè li fin fè cheve a kounye a, paske li gentan di ki style ou vle, like, li vrèman, like, li vrèman anvi fè cheve a, ok? So, m ap try m pa fè prank lan twò long. Epi, kounye a la menm, e, sa m ap fè, so yo de a ki vini, Chandou vini tou, m ap fè Chandou fè zong mwen, epi m ap fè, m tou gen bay zong yo, m tou gen bay cheve, so, yo chak ap fè youn. Men, n ap fokis sou Faby. N ap fokis sou Faby paske Faby bezwen fè cheve m so bad, ok? Li bezwen fè cheve m so bad, so bad. M kite yo ale mwen pou m ka tou pwofite fè entwo a nan machin nan anvan m antre. So, kisa m pral fè? Kisa m pral fè? M pral di, m ap tann li fin fè cheve m byen bèl paske m wè l gentan kontan li pral fè cheve m. Epi lè li fin fè cheve a, m ap di konsa, m pa renmen l. Li gen dwòche. Pral gen koze. M ap fin fè cheve a epi m ap di, woy, jan m te wè w te di w anvi fè cheve m nan. M panse se yon pi bon bagay ou ta dwe fè wi. Oh my goodness. Si nou tande yon ti bri, se lapli k ap tonbe. Ok, so, sa ka rive m tou prank yo tou lè de. Sa ka rive m pa renmen zong lan, nou wè zong mwen. M ka tou fè Chandou fè zong mwen pou mwen, paske Chandou konn fè zong. Ok, Chandou konn fè zong tou, konnen m tou gen bèy yo, so m pran yo livrezon a domisil, epi yo pral fè yo pou mwen. Ok, paske nou konnen timoun sa yo, se timoun ki renmen ede. Ok, guys. So, m pral di Faby, malerezman, m panse, mwen m panse, m di, se sa m ap di, like, se sa, m pa bezwen ban nou twòp detay, men m konnen ke prank lan l ap bèl, ok? Rete gade ti prank sa. Ok, guys, so se la m jwenn mete kamera, ok? Mete sa yo bare. Alright, so, ok, so, e ke pi retire sa. E ke pi retire sa. Gade, nou wè. Nou wè zong mwen? Men zong mwen, zong lan fin fèt. Yo fè zong mwen, yo fè cheve m, nou wè cheve a. Talè m ap montre nou pi byen, talè, talè m ap montre nou pi byen. Ok. Mwen rele, mwen rele epi ka vin retire sa. Ok, mwen rele epi ka vin retire sa. Fabienne! Come on, m bezwen fè tèt ou. Retire, retire bèl la mwen. M bezwen fè videyo a. Retire bèl la mwen. Oh, pou son brush li a, oh, li te bèl. Tankou si m di w bagay w ap fache. M poko menm fè videyo a, ou gentan brush li out. Retire non, retire la. An retire lòt bò. Non, la, retire la. Poukisa la? Retire la. Men m vle fè videyo mwen yo. An fè videyo la pou mwen. Men mwen retire la. Li bèl, wi. Wi, bèl. Talè. Poukisa w brush li? Ah, ok. Yeah. Li te konsa. Dèyè a. Li te konsa, li te konsa. Pa mwen, byen fen, byen fen, byen fen. Talè, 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 talè. Videyo an fè la. Ou pa bezwen fè videyo nan Faby paske m pa renmen. Talè, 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 talè. M pa renmen. Li manke bèl. Fabienne te di l ap fè yon bagay nan li, li pa fè l. Ou pa bezwen fè. Tout panse Fabienne, tout di Fabienne te di konsa li t ap fè cheve m nan, l ap fè cheve m byen bèl, mwen panse se vre, like, Fabienne, Fabienne, li pa bon. Li pa bon, Fabi. Sa ki pa bon? Pa rele cheve m bèl. Kòmanse chache, kòmanse chache bèl pou ka retire. Retire l? Yeah, menm jan w te mete la konsa ou retire l. Manti. Ah, li pa bon, m pa renmen li. Demen se m ap fè tèt an pou kò m. Ou pa renmen zong yo tou? M pa renmen zong yo tou, non. Ah. Bon, bon, mwen m panse w te ka fè yon pi bon djòb, wi. Talè. M pa renmen zong yo, m pa renmen zong yo. E pye a, ou pa renmen pye a tou? Non, m pa renmen yo, yo pa. E pou pa t di m sa. Mwen panse w ta fè yon pi bon djòb nan tèt an. Ou te panse m ta fè yon pi bon djòb? Se sa k fè m fè w vin la, vin nan limyè, ok? So lè w vin nan limyè a, omwen m panse kòmsi, like, te ka pi bagay, men se lè m nan limyè a, tankou lè m te deyò a, m te nan fè nwa. Ou konnen limyè a pa. Se vre. Genlè sa se yon blag. Se vre, se pa yon blag. Bon, ou pa t renmen Lè m te deyò a, m te nan fè nwa. Non, se pou nou konnen, kòmsi, like, se kounye a m kwè. Ebyen ou mèt retire ni zong lan, ni tèt lan, epi kite, anvan, non, kite m fè videyo anvan. Non, pa gen videyo k ap fèt. Ou fè nou, yo pa bon, ben yo pa bon. Ou fè nou vini tout wout sa pou nou vini la, just pou nou fè cheve, just m pa fè okenn videyo, just pou retire l. Ebyen, ou menm ki te vle penyen l, m te di w penyen m? Èske m te di w penyen m? M te di w si m ka penyen w, ou te di wi m ka penyen w. Si w pa t vle m penyen w, se pou w te di non. Ou konnen jan m fè work mwen, ou konnen jan tout bagay. Ah, m pa kapab. Manti. M trè seryez, m trè seryez. Ou wè m pa sou griyen dan. Menm jan w te mete l la, al chache afè w pou vin retire. Li gentan ta, n ap prale tou, de tout fason. Si te fè videyo anvan. Se afè nou retire. Non, pa gen videyo k ap fèt. Non, pa gen videyo k ap fèt. M gentan gen videyo. Met telefòn nan la paske pa gen videyo k ap fèt. M pa dakò fè videyo tèt mwen. Tèt la pa bon. Tèt la pa bon. Se yon blag l ap fè. Wi, blag m ap fè. Tèt la pa bon. Ni tèt la, ni zong yo. Epi m tèlman anvi fè cheve m. E pa te anvi mwen anvi fè cheve m non. Prèske yon semèn de sela. Depi l ap di m, oh, m bezwen fè tèt ou, m bezwen fè tèt ou, m bezwen fè tèt ou. E mwen kwè se yon bon djòb la, men. Even though si m pa fè yon bèl djòb, a sè mwen, se pou sipòte m, exactly. Men, pa gen sipòte m, m sipòte sa k bon, m pa sipòte sa k pa bon. M se yon beginner, kounya. Menm si w se yon beginner, travay sa pa bon. Li pa bon. Se paske w se yon beginner menm, ou sipoze fè sa ki bon, tankou lè w fè yo, yo sipoze parèt tankou ben yo bon. Li pa bon. M byen fè sa, ooh. Ah, m pa kwè. Se vre, m pa fè sa, m fè sa. Pa fè m fache, ou konnen m toujou nice ansanm avè w, pa fè m fache. Ann ale a bon. Nou mèt ale. Nou mèt ale, men sèlman pa fè. Talè, di fè foto a. Non, pa fè, pa fè, non, pa fè. Kòman? Pa fè, pa fè, pa fè, paske bèl la pa bon. Li pa bon. Li pa bon, li pa bon. Talè, li pa bon. Poukisa? Non, oh, oh. Li pa bon, li pa bon. M pa pral okenn kote. Li pa bon. Li pa bon. Ann ale, ann ale. I don't like it. Non, m pa pral okenn kote. Ann ale. M fè, non, m fè tout work sa. Non, ou mèt te fè tout work sa. Ou mèt te fè tout work sa. M pa dakò, li pa bon. Mete yon Uber pou nou ale. Ebyen, ok, bon m fè Uber a pou nou. M kite telefòn nan deyò lòt bò a. M fè Uber a pou nou. M sorry. Premye fwa, dènye fwa nou vini kay ou. Wi. E pa premye fwa nou vin kay ou non, men. Menm zong lan pa bon. Mwen panse nou te ka fè yon bon ti djòb. Mwen nou vin la, nou vin la avèk tout enèji nou, n ap kouri. N ap kouri moute mach la. N ap kouri moute mach la. Mwen panse se yon bagay serye nou pral regle, poutan se pa meyè men li. Zong lan pa bon, men zong lan pa bon. M di w konsa, pa fè yo long, paske m pa vle yo long. Ou fè men yo men longè. Ou fè yo men longè. Men longè, men longè. M pa renmen longè a. Epi m pa renmen cheve a. Cheve a pa bon. Mwen panse cheve a omwen te ka pa sa. Men m pa menm even fè videyo. Zong lan gentan pa bon, ban m reziye m avèk cheve a. Menm cheve a pa bon. Menm cheve a pa bon. E cheve a ou te fè anvan sa? Antouka, nou mèt ale. Non, pa m yo toujou bon. Pa m yo toujou bon. Mwen m se yon hairstylist m ye. I'm a hairstylist, baby. Ann ale a boo, l ap fè Uber a pou nou. Ok. M deja granmoun. Nou mèt ale. Ou fè nou vin la. Fè nou fè tout tan sa. But for real, ou pa ka. Li pa bon. Se yon blag wi, Sendy ye. Li pa bon, ki nan ki blag? M pa sou blag. M pa kwè yon blag. Si te yon blag, li t ap Yeah, tankou like, sa gentan prèske leve. Mezanmi! Se vre, men, wè, sa gentan prèske, wè, men w ap gade tout sa la, men w ap gade tout sa, èske w pare? Ou pare? Men sa prèske leve la, ou pare? Èske w pare? Ah, ou wè, ou wè. Non, m pa wè. Men li wi, tankou son bagay yo vide dlo sou li wi. And cheve a pa t that good anyways, wi. Cheve a te bon. Li pa t bon. Ou menm ki pa fè yon good job. Men li, ou menm ki pa fè yon good job. M sorry pou m di nou sa, but anyway. Ou pa menm wash cheve a bon. Li te gen glue sou li, tout bagay sa yo sou li. Se mwen menm ki te fix. Ou pa t wè jan m te fix cheve a? Wi, kòmsi mwen w ap fix cheve, w ap this, w ap that. Mwen panse w ap di, ah, mezanmi Faby, mwen fè yon good job. Men cheve a, I don't like it. Yeah. Epi premye fwa m ba w manyen tèt an, dènye fwa tou wi. M pa ba w manyen tèt an ankò. M pa ba w manyen tèt an ankò. Men Oube ap tann. M pa bay fè Oube ap nou pale. M pa menm vle pale avè w. Ou mèt tou rete la. Ou mèt tou rete la. Ou mèt tou rete la. Ah! Fabibi! Fabienne! Fabibi! Ya vle vini non, fache. Fabibi! Fabibi! Fabienne! Oh, oh non, m p ap jwenn ou ankò. Men Fabienne, mwen renmen cheve a, tande. I love you. I love it, I love it, I love it. Ou te gentan fache? Wi. Ou fè tout bagay sa a, epi m ap vin di konsa ou pa renmen cheve. So guys, so fè m konnen, kite kòmantè, pataje, kòmante, like si nou te renmen ti prank lan. Ok? Pataje, kòmante, like, wi. Li panse m seryez, wi. M byen renmen, wè. Li vin fè ti cheve mwen. Ok, ti sè m vin fè ti cheve mwen. Alright. Ok guys, bye bye, m ale. Youn ap fè cheve, youn ap fè zong. Wow. Sa se konsa wi, lè w beni, ok. Lè w beni, youn ap fè cheve, youn ap fè zong. Ok. M gen tout bagay yo nèt, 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 nèt. Ok, so, ap fè zong, ap fè cheve. Alright. Con aroma duradero. Parte de la colección de aromas irresistibles de Gain. Hace tiempo, el verano era. Nou wè tèt la, guys. Byen bèl. Faboubou voye m byen, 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 byen joli. Ok, so m ap mete Instagram li an anba pou nou, pou nou ka al gade jan li fè good job. Ok, Fabibi voye m byen fre, byen bèl. Ok, mes amours, jan n ap gade a la, se Fabibi. My little sister, ok. And then, you see my nails? Do you guys see my nails? Nou wè kòman zong lan bèl? Zong lan bèl, chandoudou. W ap vini? Non. Zong lan bèl, zong lan bèl. Nou wè m t ap di zong lan pa bèl, but nou konnen se yon prank, yon ti prank m t ap fè, fò m te prank yo. Ou konprann? Se bon ti zanmi m yo ye, ti baz mwen. Fò m prank yo. Nou wè zong lan, zong lan bèl. Pye m fèt, men m fèt, epi cheve m fèt. Ok, lakay mwen ankò wi. A domisil, silvouplè, ok? But, nou konnen. Fò m te fè yo fè yon ti fache akoz de ti prank lan, men. Ah, sa va. Nou byen menm, pa vre, guys? Non. Eh? Alright. M pa ka kenbe ri, mwen menm ki pral mennen yo ale, men yo panse machin nan ouvri. Eh? Men tèt la wi, guys. Men tèt la. Mezanmi, m tèlman ri, m pa ka kenbe ri. M rete la, m ap chak lè m lock machin nan. Epi yo menm yo panse se ouvri m ouvri, y ay rale, machin nan pa ka antre. So, mèsi a tout moun ki t ap gade ti prank sa, ok? So, n ap wè anvan nou anvi wè pou yon lòt prank ankò, m pwomèt nou ke m ap lage ti prank pi souvan, pi souvan, pi souvan, pi souvan, pi souvan pou nou menm. Ok, guys, bye. Se bye videyo ale.